Lapolis Nasyonal Dayiti te pran gwo angajman devan popilasyon an pou l toujou pwoteje vil ak tout sa l posede. Yon misyon sakre ki se premye gwo sousi direktè jeneral la, Mesye Ramon Normil ki sèmante 77 fwa 7 fwa li p ap bay pyès atoufè legen pou kontinye ap mete dlo nan je popilasyon an. PNH la fè fas ak anpil gwo defi, men responsab yo mete tout pwa yo nan balans la pou lite kont mal sa k ap wonje sosyete a. Gwo van vante, DG di l p ap fè bak. Chèf la bay tèt li obligasyon pou lòd ak lapè renye nan peyi a. Ansanm ak wo kòmandman an, Mesye Ramon Normil mete an plas kèk mezi sevè e anpil taktik ak estrateji nan divès operasyon k ap fèt tribò babò sou teritwa a e sitou nan zòn ki yo rele zòn de non dwa yo. Lajounen kou lannuit, chèf la pran beton an pou l gen kontwòl operasyon yo e sètifye ke tout bagay ap byen pase. Responsab sekirite peyi a pran baton pèleren l, pèsòn p ap vin di l, fòk li asire l travay la ap fèt. Direksyon jeneral PNH la fè tou kèk chanjman taktik nan kèk pòs kle nan kòmandman lapolis la pou vin ak pi bon rezilta. Nan divès komisarya zòn metwopolitèn nan, direktè jeneral la pale ak polisye yo, li remonte moral yo e pwomèt yo pou l wè nan ki mezi, menm si se ak fèb mwayen lapolis la, pou l pèmèt yo gen yon ale mye nan kesyon materyèl, nan jan y ap touche, nan jan y ap trete yo. Polisye yo byen apresye vizit DG a, yo pwofite de prezans li pou yo vide tout kontansye yo. Yo mande chèf la tout mwayen posib pou yo bay bon sèvis paske yo deja gen volonte. Sa pa anpeche polisye yo toujou kanpe kòm un seul homme pou bay repons a òlalwa yo. Lapolis mete anba kòd Ralph Aristide, Jocelyn Antoine. Yo arete an posesyon zam ilegal e yo enplike nan detounman yon kamyon vyann. Se san difikilte wi, yo rete machin yo, vire nan yon kwen trankil, yo dechaje l ap met nan kamyon pa yo. Hum! Antouka, lapolis te pi rapid pase yo. Men kiyès zam nan te ye lè moman aksyon t ap fèt la? John Free chofè ansanm a misye. Paske mwen menm kanpe atè, yo di m, misye di m tann li, tann li, tann li. Epi m kanpe m tann li, epi yo fri chofè a, yo fè l monte. Ki kote nou pran kamyon an? Lè pran kamyon an sou wout Taba. Konbyen nou ki pran kamyon an? Mwen menm, John, mesye sa a Ralph, e m gen de lòt mesye nan machin nan, men yo se pwopriyetè ki t ap mennen kamyon an. Nan men kiyès zam nan te ye? Bon, zam nan te nan pèsonaj ki rele John nan. Lè li fin fè travay la, Alò sa li di m, kanpe la. Lè fin fè, lè fin met mesye yo kouche nan machin nan, li di m konsa, wè mete w chita la, kenbe sa, m pa vin pou bay blag a moun sa yo la. Ok. Tousuit nou pran kamyon an, kiyès ki kondwi l? Mesye sa, Ralph. Ki kote li kondwi l? Li kondwi l nan te bò inivèsite prezidan Aristide la. Ki sa l ta ye la a? Se yon piyay? Lapolis mete anba kòd Mathieu Papouche. Li arete an posesyon zam ilegal e pou fo ak izaj de fo. Lapolis kanpe machin li nan yon tchèk, non sèlman li fè rebelyon jis li fè aksidan, e lè yo resi stope l, li prezante l kòm yon polisye ak yon badj nan men l. Epi se pa menm non l non k nan badj la. Mwen arete m paske m te gen yon zam ilegal nan men m. E badj la? Badj la, m di w sa deja, se menm kote e nou t al yon fèt. Men badj la nan men m lontan. Wi men m pa te pa badj men konn yo avèl. Se pandan nan machin nan, pandan m ap bay fè chanpou nan machin nan, badj nou jwenn badj la nan machin nan. Ok, lapolis kanpe w hein, ou fin di se papa w ye. Papa w ye wi. Non m pa. Poukisa w di lapolis? Pase zam nan. Bon chans konsa menm pase zam nan te nan menm nan m fè men premye fwa m fè sa. Wè m fin fè bagay la m retounen. Ok. Madanm ou pa t janm konnen si se yon polisye w te ye? Non, m pa t janm di e polisye. Sepandan, li fache poutèt sa tou. Paske m pa t sipoze di sa. M p ap ba w manti, chèf la. M di se paske m di li se yon polisye m ye. M pa ka di, m pa ka ba w manti. Lapolis byen fè paske m fè m antò. Ou te sòti pou te bay lapolis manti. Bon, wi. Gen toujou wi, Nobert Lacombe. Li arete an posesyon zam ilegal. Li fè tèt li pase pou chèf zòn. Kòm kwa, depi gen yon bagay nan zòn nan, se li menm pou yo rele. Menm yon kamyon machandiz yo detounen, se li menm pou yo rele byen lwen pou l swadizan vin kondi remèt nan komisarya. Hum! Ala kote w tande, papa! Komisarya Senmak mete anba kòd Jerry Jean Baptiste, alyas Dadje. Li arete an posesyon zam ilegal ak tout kagoul li. Li fè alo lapolis konnen ke l te vin brase Senmak. M wè w nan komisarya Senmak, poukisa yo arete w la? Bon, paske yo jwenn zam nan men m. Zam? Ki zam li ye? On 38. Sa w ta pral fè avèk zam sa a? M ta pral brase avè l. Ou te gen entansyon brase avè l? M pa konnen mo brase avè l, fò w di klè wi. Vòlè avè l. Vòlè. Donk, oke. Sa vle di ou anndan vil Senmak avèk zam nan pou brase, pou vòlè anndan vil la. Wi. Ki bò w te gen entansyon al vòlè anndan vil Senmak? M pa t gen entansyon, m pa gen yon pozisyon fiks. PNH la pran gwo dispozisyon pou wè nan ki mezi li ka mete yon bout ak anpil aktivite kriminèl k ap fèt nan peyi a. Pa gen anyen k cho k pa frèt. Ou konprann ou se yon dur à cuire. Antouka, ou mèt tann lapolis ap vin ak repons pou ou. Kontinye fè popilasyon an soufri, kontinye gaspiye afè yo, kidnape, mande lajan kòmsi se kòb ou te bay kenbe, vyole jan w vle, imilye moun, sikile ak gwo zam kòmsi de rien n'était. Ala de saldenbèk! Se yon savann? Epi, pwòp moun nan sen w ap vire kont ou wi. Se mal w ap fè, w ap pase mal. M toujou di nou pito nou abandone paske direktè jeneral la sèmante bandi p ap renye, l ap travay pou sa. Se tankou lyon l ap mache sou nou. N ap tounen. Nou la pou n pwoteje, nou la, nou la pou n ba w sèvis, fò ede, sa se wòl nou, n ap ede, sa se devwa pa nou. Nou la pou n pwoteje, nou.